Libète, egalite, fratènite, Repiblik Dayiti. Okay, 31 janvye 2018, Opozisyon Sid. Nou salye laprès ekri, pale, televize e pèp la an jeneral. Nou pwofite di yo kenbe fèm, pa lage nan batay la. Objektif konferans jodi a se pou kontinye denonse. 1, Karavàn ki se karabann nan kote li fè plis mal nan depatman an ke l fè byen. Tout bagay kraze, pa janm fèt vre. Ki kòz inondasyon, fatra ap taye banda l nan depatman an. Malere, malerèz, travay pa janm touche. 2, Nou mande aplikasyon rapò Petwo Karibe a. Kèlkeswa moun ki enplike nan dosye sa a dwe anba kòd. 3, Opozisyon an ap kontinye denonse lwa finansman pati politik yo, pandansetan pèp la grangou ak nan chomaj elatriye. Bravo pou pati politik yo ki pa antre nan dosye kòripsyon sa a, n ap di yo kreyon pèp la pa gen gòm. 4, Opozisyon an fè gouvènman an ak palmantè yo konnen pou yo pran responsablite yo nan desizyon ilegal y ap pran, tankou pwolongasyon 10 senatè manda yo fini, fòmasyon konsèy elektoral anti-demokratik la, lame, ki kòz gouvènman enkilpe Jovenel Moïse Lafontant an parèt lèd nan je blan an. 5, Nou lanse yon pinga bay Lakou Siperyè dè Kont pou l pa antre nan okenn konpwomi avèk gouvènman enkilpe a ak palman an, tankou ICREF, ILCC, pou pa al negosye ak vòlè kowonpi sa yo ki fè peyi a plis mal. Se pou tout rezon sa yo, Nou ap mobilize kont tout enstitisyon ki vle legalize bandi legal sa yo. Kote nou denonse konplo y ap fè kont militan ak palmantè opozisyon an pou bloke batay pèp la. FOPS rete soude ak palmantè opozisyon yo ak òganizasyon demokratik yo.